Bonjou, bonswa tout moun, byenvni sou chanèl la, Kolektivite Fanm Ayisyen. Jodi a, nou pral pale de ijyèn. Nou pral pale de kò nou. Tout fanm dwe konnen kò li, sant kò li, fason kò l ye, lè l an bòn sante, e kòman l ka detekte kèk maladi. Nou dwe konnen kò nou, nou dwe konnen fason nou dwe pran swen kò nou. Ke n se fi, ke n se tifi, ke n se jèn fi, ke n se granmoun, li enpòtan anpil pou n pran swen kò nou. Paske fason nou prezante kò nou kapab di anpil bagay sou nou. E sa tou kapab montre kòman moun pral konsidere nou. Oubyen kòman moun ap pran nou o serye ou pa. Nou dwe pran swen tèt nou. Nou dwe se de moun ki pwòp. E jan nou prezante dwe montre ke nou se de moun ki respekte tèt nou. Nan lave men nou, nou dwe pran tan.